Depi kèk jou, m gen kèk moun k ap eseye antre an kontak avè m, k ap poze m kesyon, k ap di m, "Oh Abdul, kòman m ka antre nan UNILA? Kòman m ka enskri nan inivèsite Brezil?" Tou sa. Donk, nan videyo jodi a, m pral montre w kòman w ka fè enskripsyon nan UNILA. Si w pa konn sa ki UNILA, m ap di w ke UNILA se yon inivèsite brezilyen, yon inivèsite entènasyonal ki te kreye pa youn nan gouvènman Lula yo, ki pèmèt entegrasyon ant tout pèp nan Amerik Latin avèk nan Karayib. Kòm ou tande Karayib, donk Ayiti enkli. Donk, yon moun ki ann Ayiti ap ka enskri, patisipe nan pwosesis sa pou antre nan inivèsite brezilyen sa. Donk, non pa m se Abdul Kevin Alexis, ann ale. Donk, pou kòmanse enskripsyon an, donk, w ap moute nan navigatè a, w ap tape nan Google UNILA, UNILA, PSI 2027. Donk, w ap chwazi premye lyen sa w wè a la. Donk, UNILA, portal unila.edu.br. Donk, w ap seleksyone l. Answit, lè w rive sou paj sa, ban m ba w yon ti zoom pou nou ka wè pi byen. Donk, lè w rive sou paj sa, w ap seleksyone Seleção Internacional PSI. Donk, pou nou menm ki pa konprann pòtigè oubyen nenpòt lòt lang lan, navigatè a pèmèt ou tradui paj la. Donk, nan ka sa, w ap klike, w ap fè yon klik dwa, epi l ap ofri w opsyon. Kòm pa m nan te deja an fransè, si ou menm pa w la pa an fransè, w ap chwazi lang ke w vle a. Nan lis sa, men kòm sa deja an fransè, n ap kite l. Osito w klike sou li w tradui paj la, donk, tradiksyon an fèt nòmalman. Donk, n ap ka akonpanye tutoryèl sa pou m montre n kòman n ka fè enskripsyon. N ap klike sou lyen sa. Lè w antre sou lyen PSI Entènasyonal la, li pral mennen w sou paj sa. Nou ka toujou refè menm pwosesis la pou n tradui l, jan m sot montre nou an. Donk, premye bagay m vle montre nou, m vle ale nan Chamadas avè nou. N ap klike nan Chamadas la. Lè n rive nan paj Chamadas la, se la ke inivèsite a pibliye tout dokiman ki gen a wè avèk pwosesis la, ki gen a wè ak pwogram. Yon bagay ke yo rele edital. Ki se premye lyen sa w ap gade a la. Edital la ki sa li ye? Li se yon dokiman ki reji kòman pwosesis la pral dewoule. Tout règ, tout règ, kwonogram, tout sa ki gen a wè avèk rekou, tout bagay sa yo, se edital la ki defini yo. Konbyen plas y ap bay, kòman y ap fè pou yo seleksyone moun yo, nan ki dat y ap seleksyone yo, ki lè rezilta ap soti. Tout enfòmasyon ki gen a wè avèk pwogram nan, se la w ap jwenn yo. Donk, fè de dokiman sa a yon bon zanmi si w gen dout. Pa okipe moun k ap pale anpil, k ap di sesi, k ap di sela, k ap di se lòtbò. Donk, se dokiman sa a ki pou gide w. Se li k ap vektè pou pwogram nan. Se li w ap jwenn enfòmasyon, tout dout ke w ta genyen, se ladan l ke w ap ka tire. Donk, lòt bagay ke m ap gen pou m atire atansyon avè w, se dokiman ki an anèks yo. Donk, dokiman ki an anèks sa yo la, fòk nou gade yo, paske se yo ki pral di nou ki, jan m te di nou an, kwonogram nan. N ap gade kwonogram nan la. Kwonogram nan defini tout dat yo, ki lè chak etap ap fèt. Donk, se atravè kwonogram sa pou w verifye kòman pwogram nan ap ye. Lòt anèks ki genyen, se ansanm de kou ke yo ofri yo. Yo di ki kantite y ap bay nan chak kou yo, non kou yo la, donk nou ka verifye yo lè nou pral fè enskripsyon an pou nou konn ki kou pou nou chwazi, ki kou k ap disponib, konbyen plas k ap gen ladan. Donk, w ap gen yon ide avèk de konbyen moun ou pral fè konkirans, paske se yon seleksyon pwogram nan ye. Lòt anèks ki genyen, ki li pale de ekivalans de nòt, ki nòt ke w ap gen bezwen, ki relve de nòt ke w ap gen bezwen pou patisipe nan pwogram sa. Donk, nou ka wè pou Ayiti, yo mande reto filo, reto inik, NS 3, NS 4, bak inik. Donk, ki nòt ke y ap konsidere pou yo fè evalyasyon. Donk, ki lòt dokiman ankò? Kèk dokiman pou kèk pou rekou, sa vle di lè yo ba w yon rezilta, si w pa dakò a rezilta a, ou gen yon bagay ke w vle mande pou yo reevalye pou ou, w ap itilize dokiman sa a pou w ka fè l. Ok, en peu de mots, se sa. Lis peyi yo ka patisipe. Donk, m te gentan montre nou Ayiti fè pati de lis peyi yo. Donk, dokiman sa a enpòtan, ki se, w ap wè Ayiti ladan l. Men sof ke w ap wè yon kote, Ayiti, yo ekri non anfas Ayiti a. Se yon konvansyon ki egziste pou prezantasyon dokiman pa devan yon otorite yon lòt peyi. Se yon konvansyon ke Ayisyen, Ayiti pa siyen. Donk, sa pral fè ke pafwa li konn gen difikilte pou yon Ayisyen prezante dokiman nan yon lòt peyi. Men sof ke nan ka pa nou la, nou p ap twò gen difikilte depi nou legalize dokiman yo, y ap resevwa yo san pwoblèm. Donk, e sa k fè dokiman yo sipoze legalize. Donk, nan fen pwosesis la, konsèy m ap ba nou, se ke anvan menm nou kite Brezil, anvan menm nou kite Ayiti, si nou ta rive seleksyone, m konseye nou legalize tout dokiman nou nan anbasad Brezil. Donk, sa ap pèmèt ke ou gen pwoblèm lè w vin isi a Brezil, paske Ayiti pa t siyen konvansyon sa a. Donk, si anbasad la pa apwouve dokiman yo, pa mete yon so legalizasyon sou yo, ou ka gen difikilte pou itilize yo isi Brezil. Donk, ann fè bak, ann ale nan pati enskripsyon. Donk, w ap retounen la, sou paj la, w ap antre nan formulário de inscrição. Lè w antre nan formulário de inscrição, w ap wè gentan gen lòt pwosesis ki an kou, tou sa, men pwosesis ou pral patisipe ladan nan se Processo Seletivo Internacional PSI 2027. PSI 2027. Donk, w ap klike ladan, w ap antre. Lè w antre, w ap jwenn paj sa, yon paj pou fè login. Si w potko gen yon kont sou paj sa, w ap oblije kreye yon kont. Donk, w ap fè não possui cadastro. Donk, w ap oblije kreye yon kont. Pou kreye kont lan, m pral mete tout enfòmasyon m pou m kreye kont lan. Non pa m se Abdoul Kevin Alexis. M ap mete dokiman idantite m anvan. Mwen konseye nou pou dokiman idantite a pou nou itilize paspò nou de preferans. Paske nan entènasyonal la, trè souvan, lè w pa rezide nan yon peyi, se paspò ki reprezante dokiman idantite w. Donk, m ta renmen, m ta prefere ke nou itilize paspò nou kòm dokiman idantite. Non pa m se Abdoul Kevin Alexis. Sèks mwen se maskilen, pou ou menm ki feminen, ki se fanm, w ap mete feminin. Donk, dat de nesans. Anpil nan enfòmasyon ke m pral mete la yo, anpil se fo enfòmasyon yo, yo pa enfòmasyon pèsonèl mwen vrèman vre. Donk, nou pa bezwen pran yo pou n al itilize, pou n al fè vye bagay sou nou. Donk, se pa enfòmasyon ki vrè. Anpil enfòmasyon ke m pral mete la, yo pa vrè, se pa enfòmasyon. Donk, pou kisa m fè sa? Se pou m ka moutre nou pwosesis la vrèman jan li fèt, san ke mwen pa konpwomèt enfòmasyon pèsonèl mwen. Donk, m p ap efase enfòmasyon ke m ap mete yo, m ap kite yo pou nou ka wè egzakteman jan m fè pwosesis la. Donk, anpil nan enfòmasyon sa yo m deja di nou, yo pa vrè. Donk, ras, negro, majorite nan an Ayiti ras nou se negro li ye. Pays de nationalité. Donk, Ayiti, pays de résidence. M sipoze majorite nan nou ki pral fè pwosesis la, se Ayiti nou rezide. Estado, m se nèg Latibonit. Estado, département, province, w ap mete depatman ke w soti an Ayiti a. M se nèg Senmak pou cidade. Endereço. Se adrès kote w rete. Adrès kote w rete. Nan pati sa w ap mete non manman w. Seleksyone nasyonalite manman w, m sipoze manman w se ayisyen tou. Non papa w. Nasyonalite papa w, Ayiti. W ap mete nimewo telefòn ou. Mwen m ap mete nimewo telefòn mwen la. Nimewo telefòn mwen, sa e nimewo telefòn mwen. Epi email ou. W ap mete email ou la. Li enpòtan pou email ke w ap mete a se yon email ou gen aksè avè l, paske lè w kreye kont lan, majorite kominikasyon ke inivèsite a pral fè avè w se atravè email ke l ap, se atravè kont lan e atravè email lan. Donk, mete yon email ke ou gen aksè avè l. Donk, de ce fait, w ap wè yo mande w pou konfime email la 2 fwa. Mete l nan premye pati a ou mete l nan dezyèm pati a, donk, pou konfime ke email sa a se email pa w. Donk, si w gen yon nesesite, si w gen yon nesesite espesyal, tankou swa w ta gen yon pwoblèm, ou gen yon maladi, ou gen yon defisyans, donk ou ka mete l la. Kòm mwen menm m pa gen pyès nesesite espesyal, donk m pa seleksyone pyès. Epi w ap mete password ou. Senya. Ok. Senya. Donk, avèk Senya, ki se password la, epi nimewo idantite a, se li ki pral pèmèt ou konekte. Mwen menm kòm m gen yon kont deja, se sur ke si m fè sa va la, l ap bay pwoblèm, paske m gen kont deja, wè yo gentan idantifye ke m gen yon kont nan sistèm nan deja. Donk, osito ke w fin fè sa va, l ap ba w siksè ou menm, l ap direksyone w nan paj sa. L ap direksyone w nan paj sa. Ki se paj pou w al fè login. Pou w fè login, osito ke l fin redireksyone w nan paj la, w ap seleksyone Ayiti, paske ou se orijin ou se Ayiti. W ap mete nimewo dokiman, menm nimewo dokiman ke w te mete lè w t ap enskri, lè w t ap kreye kont lan. Wè sa m di w la? W ap mete menm nimewo dokiman, men pa m nan, epi menm senior ke ou te mete a, senior a ki se password la. Donk, osito ke ou fin mete l, w ap gen aksè avèk paj enskripsyon. Donk, mwen menm, osito ke ou antre nan paj la, si w potko fè enskripsyon, w ap gen aksè pou w enskri. W ap wè premye opsyon an make Realiza inscrição. Klike sou li. Osito ke w klike sou li, w ap wè paj sa a parèt. W ap wè paj sa a parèt pou w al fè enskripsyon an. Donk, kòman sa pral fonksyone? Premye opsyon an, l ap vid. Premye opsyon an, l ap vid. Donk, w ap chwazi ki kou ke w ap gen bezwen. Ki kou ke ou vle enskri ladan l. Mwen menm nan ka pa m, m chwazi administrasyon. Dezyèm opsyon an, w ap chwazi ki kou, yon lòt kou, si w vle. Si w vle, ou ka toujou chwazi menm kou a, men li mye pou ta chwazi yon lòt kou. Mwen menm nan ka pa m, m chwazi matematik. Matematik, paske kòm dezyèm opsyon. Nan opsyon sa, concorrer por demanda social, ou ka chwazi sim ou não. Kisa concorrer por demanda social la ye? Concorrer por demanda social la se anplis de bous detid la, etid la ke yo ba ou gratis, gen kèk bagay yo ke yo ka bay gratis tankou manje, lojman, yo ka ba yo gratis. Men pou yo ba w lojman sa, pou patisipe, pou konkouri avèk demand sosyal sa yo, fòk swa ou antre nan yon kondisyon kwa ou pa gen mwayen, ou pa gen lajan, oubyen ou se yon moun ke k ap resevwa èd sosyal nan men gouvènman an, tankou Ti Manmi Cheri, FAES, bagay sa yo. Donk, poukisa? Fòk ou ka pwouve. Pou patisipe apati de demand sa, men fòk ou ka pwouve. Se vre m konnen majorite nan nou antre nan kondisyon sa yo, men sof ke si w pa ka pwouve l, ou p ap ka patisipe. Poukisa? Paske m te moutre nou lis pwogram ke yo te yo mande yo, tankou Ti Manmi Cheri, bagay sa yo. Donk, fòk ou ka patisipe, fòk ou ka pwouve, fòk ou ka gen yon deklarasyon ke youn nan pwogram sa yo ba ou pou di, a wi, entèl se benefisyè de tèl pwogram, bagay sa yo, donk nou Nou pwouve ke li pa gen mwayen, nou di ke li pa gen mwayen, l ap patisipe nan pwogram nan, n ap ede l, n ap ede l, n ap ede l nan pwogram Ti Manmi Cheri, nou ba l yon ti kòb chak mwa paske l fè pati de moun ki pa gen mwayen nan peyi a, tou sa. Donk, yon deklarasyon ki ale nan sans sa, ke ou pral pran deklarasyon sa ke w ap vin mete l nan espas sa, ki se comprovação de demanda social. Kòm mwen menm m pa gen posiblite, m pa gen dokiman ki pou pèmèt mwen fè demann sa, donk m ap oblije deziste de pati sa. Sa pa vle di ke, pa egzanp, majorite inivèsite brezilyen yo, yo ofri manje gratis. Sa pa vle di ke ou pa pral jwenn manje gratis nan inivèsite a. Men petèt pou lojman, ou gen dwa pa ka jwenn li paske ou pa t fè demann lan. Donk, lojman an se sou kont ou ke l ap ye. Donk, pou fich de deklarasyon an, w ap klike epi w ap chwazi fich de deklarasyon ke w te genyen an. W ap chwazi fich de deklarasyon. Pou m ka montre nou kòman n ap fè, ban m chanje yo nèt. Donk, w ap klike Escolher arquivo, ou pral chwazi kote fich deklarasyon lan ye nan e fich de deklarasyon se dokiman sa ki se yon fòmilè ki se youn nan anèks yo, ki se premye anèks ke m te montre nou yo, ki responsab pou fè deklarasyon pou di ke ou vle patisipe nan pwosesis la, nan edital la, w ap di ki nasyonalite w, w ap ranpli l jan nou wè ke mwen ranpli l la la. M ap kite anèks sa, lyen an pou nou pran nan deskripsyon. E si nou vle, nou ka al pran nan edital la tou. Jan m di nou an, se premye anèks la. N ap ranpli l epi nou prale adisyone l kòm fich de deklarasyon nan fòmilè enskripsyon an. Fich de deklarasyon, w ap chwazi fich de deklarasyon nan. Ok, answit dokiman idantite w, jan m te di w la, w ap chwazi paspò. Ok, certidão de nascimento, ki se ekstrè dachiv ou. Jan m te di nou an, ekstrè dachiv, majorite dokiman nou, ekstrè dachiv, sètifika fen detid nou, tankou diplòm reto filo, relevé de notes, reto filo, bagay sa yo, li t ap mye m konseye nou pou nou legalize yo. Akoz de konvansyon sa yo ke m te di Ayiti pa siyen an, donk fòk yo legalize pou nou poste yo la. Donk, m pral pran ekstrè dachiv mwen, donk, ki legalize. Donk, certidão de conclusão de curso. Ou menm ki te fè reto, ou menm ki te fè reto filo, w ap pran sètifika reto a, sètifika filo a, ou konbine yo nan yon sèl fichye, ou poste yo la. Ou menm ki te fè bak inik, donk w ap sèlman bezwen bak inik la. Donk, pou moun ki te fè reto a filo, relevé de notes la, w ap fè menm jan an tou, w ap pran relevé de notes reto, relevé de notes filo, mete yo nan yon sèl dokiman, ou poste yo la. Relevé de notes, relevé de notes reto, filo, ou poste yo la. Pou moun ki fè bak inik, sèlman relevé de notes bak inik la. Donk, proficiência em linguística. Si ou se yon moun ki swa ki pale pòtigè oubyen espanyòl, jan m te di nou an, inivèsite a se yon inivèsite entènasyonal, men sof ke li gen lang prensipal kòm espanyòl avèk pòtigè. Donk, an prensip, nenpòt moun k ap antre nan inivèsite a, ou ta sipoze domine youn nan lang sa. Men, kòm pwogram nan, li entegre tout moun nan Amerik Latin nan avèk Karayib la, si ou pa pale pòtigè oubyen espanyòl, li pa yon pwoblèm a tèl pwen ke yo pa mete l kòm obligatwa. Men, jan m di nou, an prensip, li ta sipoze, yon moun k ap antre nan inivèsite a ta sipoze domine youn nan lang sa. Si ou menm ou domine l, ou ka toujou di, mete dokiman, se ap yon atou pou ou. Men li pa nesesè, jan m di nou an, li pa obligatwa pou fè enskripsyon. Lè w fini, w ap annik just klike nan sa a pou w aksepte, epi klike sou inscrever. Osito ke w fin enskri, y ap di w enskripsyon, ou fin enskri, tout bagay ok. Donk ou ka wè Ou ka klike sou visualize pou wè tout enfòmasyon kòman enskripsyon w lan ye. Epi lòt bagay ke m ap konsidere w fè, se impressão de comprovante, ki pwouve ke ou enskri. Donk, ou ka pran sa a, ou enprime l, ou sovgade l nan òdinatè w la, paske l gen yon nimewo ki lye avè l. W ap sovgade l. Ou ka sovgade l nan òdinatè w la pou lè w bezwen l, ou ka jwenn li. Donk, enskripsyon nou an fini. Donk, an peu de mots, se sa ke m te gen pou m montre nou. Donk, si ou menm ou ta renmen plis enfòmasyon sou Inivèsite Brezil, pa egzanp, ou ta bezwen konnen pwosesis, pa egzanp, pwosesis PECJ, se ladann mwen menm m te etidye Brezil, se ladann ke m te patisipe, ou ta renmen konn kòman li fèt, tout enfòmasyon ki gen avè l, pa neglije kòmante epi nan yon pwochen videyo m ap vin avèk plis enfòmasyon pou nou. Donk, mèsi.